Wi, maten an nou di Bondye mèsi. Ya. Mèsi Dye, maten an, Dye pèmèt ke nou ankò nou kapab rantre danble maten an pou nou kapab pale avèk ou. Pa bliye ke ou sou stasyon Radio Télé MFV, La Voix Évangélique Internationale. Avèk nou, evanjelis Sadrack Joseph, ki avèk ou sou mikwo a. Mentnan, nou prale envite ou nan videyo sa pou kapab tande yon temwanyaj vivan. Mentnan, e atravè se temwanyaj, donk kounye a ou menm, ou va chwazi, ou va wè nan eta, nivo pwoblèm ou an kote ou ye, e lòt gen timoun ki bò kote ou egalman, ki pa gen papa ki ap viv, ki se des orphelins, ki pa gen fanmi. Mentnan, nou ap ankouraje w, ou kapab sèvi pou yo egalman kòm apui, e fè yo tande temwanyaj sa. Nou kapab jodi a di mèsi avèk la teknoloji ki pèmèt nou, o mwayen dè telefòn, nou kapab di enfòmasyon yo fasil pou rive. Ou kapab pibliye, pibliye, pibliye pou nou. N ap pran ti tan sa pou nou kapab di ou nou renmen w anpil nan Bondye e nou swete ke ou kapab pase yon bon moman, yon bon moman atravè temwanyaj ke w pral tande la. Donk, c'est ainsi et bonne écoute à tous. Mwen menm se Fednel Rousseau. Jodi an, m vini pou m temwanye grandè Bondye atravè listwa de lavi mwen. Kote m sòti, kote ke mwen rive, e ou menm k ap travèse moman difisil, lè w ap tande temwanyaj sa a, ou kapab pran kouraj pou w pa detwi lavi w. Pou w pa detwi lavi w, pou yon lòt pa detwi lavi l, ou va temwanye tou tout kote w pase, pou yon lòt ka temwanye tou tout kote l pase. Lendi maten 5 oktòb 1991, Twazyèm seksyon Mòn Sen Nikola nan yon ti zòn ki rele Kòt de Fè. Se la manman m te akouche m a 8 è nan maten pandan tout timoun t ap ale lekòl. Li te difisil, li te di. Rezon k te fè se te nan raje a l te fè m anba pye mango a, se paske depi lè l te ansent, li di se la pou l te akouche m paske la te gon frechè. Lavi m te kòmanse difisil depi nan akouchman an. Depi nan akouchman an, koulèv te kòmanse bat manman m anba raje a. E se la kou a te kòmanse fè m santi ke lavi m pa ta pral fasil sou latè. 14 mwa aprè m fin fèt, manman m te kòmanse ban m tete, te gen lavi. Li te kòmanse ban m te chak maten, dodine m chak fwa m ap kriye pou ke l te fè m fè yon elevasyon, pou ke l te kab grandi m nan pla men li. E papa m te gen lòt chwa nan moman an, se te al jwenn yon lòt fanm pou l te gwòs li pandan m te gen 14 mwa sou latè. E se la jalouzi t ap al kòmanse manman m te chwazi jete m anba yon pon nan Kafou Jan Rabèl nan depatman Nòdwès. Moun te reyini, ou konn jan pèp ayisyen renmen zen, tout moun te kòmanse reyini ap chèche konnen timoun sa pitit kiyès li ye. Leta te kòmanse foure bouch e se la grann mwen tou t ap al vin konnen se pitit papa m te gen avèk manman m, jalouzi te koz ke li te jete l. Paske pandan m te gen 14 mwa, papa m t al gwòs yon lòt fanm nan vil Gonayiv, li te jete m. Grann mwen te pran m, li te kòmanse leve m, edike m, e te menm voye m lekòl tou jiska rive 8 an. Lè m gen 9 an, grann mwen vin tonbe mouri, m sanzabri. Manman m te jete m, papa m poko janm rekonèt mwen depi lè m ti bebe. Lè m gen 9 an, grann mwen mouri, pakèt fanmi sot Pòtoprens pou vin chante antèman grann mwen nan mitan vil Jan Rabèl. E se la m pral kwaze avèk yon matant mwen ki te renmen jan m te fonksyone, obeyisans mwen ak sajès mwen, li te pran m antre avèk mwen nan vil Gonayiv. E se la ke m pral kòmanse konprann koulè lavi, dòmi ta, leve bonè, jete fatra, pran kalòt, pran kout mòp, pran kout chodyè, pran kout kivèt. Lè w fin pase twal mouye a, li pa byen pase l. Anpil kalòt t ap al fè w repase. Ou menm k ap tande m nan moman sa, ou poko menm fin tande l, voye temwanyaj sa ba yon lòt moun pou l ka kòmanse pran kouraj nan difikilte pa l la. Lavi m te kòmanse san sans, lavi m te kòmanse san valè. Lè m gade m pa byen viv, m te chwazi retounen ale lakay mwen andeyò pou m al viv avèk zansèt mwen yo, avèk frè mwen yo. Matant sa ki te pran m t al avè m Gonayiv la, lè m Gonayiv la, lè m vin Gonayiv la, lè m vin ale l pase nenpòt 5, 6, 7 timoun Men chak timoun li pase pa t ka rete paske l te vòlè. Li te chwazi retounen voye chèche m ankò. Lè m retounen vin lakay li, li te kòmanse pi di pou mwen. M te panse te gen yon amelyorasyon, lavi te kòmanse vin pi di. Dlo Ja n vin pase Gonayiv, epi nou antre Pòtoprens, e se la lanfè m te kòmanse pral kontinye. Frè m, sè m k ap tande m, k ap travèse yon moman difisil nan moman. Lavi m pa t gen sans, lavi m pa t gen valè, lavi m te inyore nan vil Pòtoprens, nan Dèlma 31, devan legliz Sou Woche, se la ke m te abite. Chak swa pou m ap antre a 8 è lè m ap sot lekòl, chak maten se mwen k pou leve pi bonè e se mwen k te pwal kouche pi ta. 12 janvye 2010, Ayiti sekwe, tranblemandetè pase, mwen fè 5 jou anba kay beton nan Dèlma 31 nan yon restoran ke fanmi mwen yo te genyen. Pye m te kase, yo ta pral koupe pye a, men aprè anpil diskisyon, pye a pa ta rive koupe. Lè m te kòmanse bon, lavi difisil ta pral kontinye pou mwen pi rèd, paske m te nan lari, e se la tou ke m te kòmanse pral retwouve m apati de 2011. M ta pral kòmanse wè kòman moun ap viv, moun ap viv tankou moun, e m pral kòmanse revòlte, san m pa t konn joure, san m pa t konn fè kont. M te kòmanse di m pa ka ret ankò, Abraram di sètase. M p ap ba w manti, m te kòmanse je kale. M te kòmanse ke wè kote ke m ap viv la, m pa ka viv ankò. M raple ke m sot lekòl nan yon lendi konsa, li te fè 8 è diswa. Lè m vini, matant mwen di m al jete fatra yo. Mwen di matant n ap kite pou demen maten. E se menm la gèlè te gen yon kou ki te prepare pou mwen, li pran tout rad mwen l voye nan lari. Depi lè sa menm, mwen ranmase rad mwen yo, m pa t gen yon fanmi ki te pou te resevwa m. M pa t gen yon kote pou m t ale, m pa t gen yon kote pou m te rantre. M te ale devan komisarya Dèlma 33 Fò Dimanch, e se la ke m te pase 2 zan 5 mwa. M pa t ka kontinye lekòl paske m pa t gen yon moun ki pou te peye l pou mwen, paske matant lan k pou te peye l. Chak maten m nan legliz Filoche, m al legliz, chak swa m al dòmi devan komisarya anba pye lila yo pou ou menm ki te konnen l nan dat sa. Chak maten m Filoche m ap siye vit machin pastè yo. Se pa siye vit machin pastè yo ki te enpòtan pou mwen, men se te yon chèche yon relasyon pou ke m te ka soti nan sa m ye a. Si w t ap chèche yon jèn gason k ap al achte manje pou polisye yo, al achte dlo, al achte pate pou yo, 2011, 2012, se te mwen menm. E se la Bondye t ap al fè wout pandan m ap siye vit machin yo, m t ap al tonbe sou vit machin pastè Gary St-Hubert nan legliz Sou Woche. Li te rale m mete pi prè li, li te poze m kesyon, pitit kiyès ou ye, kote w sòti, pou m t ap rakonte l mwen se yon pitit jete, paske nan moman m te gen 14 mwa, manman m te jete m paske m t ap fè jalouzi, papa m te gwòs yon lòt fi nan vil Gonayiv. Listwa m te sekwe l, listwa m te sakaje l. Li mande m kòman w al lekòl, kòman ou manje, kòman ou bwè. Mwen esplike l tout bagay, swa ale devan komisarya Fò Dimanch lan, devan mesye yo mete pil vye moto, se la ou jwenn mwen gen yon vye valiz ki te plen rad mwen. Li te pran m, li te chwazi kontinye wout la avè m, malgre m pa gen pèsonn. Ou menm malgre m poko fin temwanye, pandan w ap tande temwanyaj sa, ou mèt pran kouraj. Pandan w ap tande listwa di sa, difisil sa, ou mèt pran kouraj. Li te kontinye avè m, li te kontinye mete m lekòl, m te kontinye lekòl mwen. Lè m fini ekòl klasik, li foure m nan lekòl pwofesyonèl ki se tewoloji Cross to Light. Rezon k fè m te etidye Cross to Light, se paske m te vle chwazi se blan k pou te fòme m pou m te ka moun demen. Chak kote m rive, m anvi di w kontinye tande menm temwanyaj sa a pou lavi w pa panse ke ou s on aksidan. Lavi w pa depann de tèt ou, lavi w pa depann de kote ou sòti, lavi w pa depann de moun k ap gade w yo. M te kontinye etid mwen nan kominikasyon paske m te pale avè l ke m te renmen radyo televizyon kòm jounalis. Li kontinye, m te pran jesyon, administrasyon, m te kontinye pèsiste, m ap kontinye mete bèt nan lespri mwen. Se sa k fè jodi a pou reyisi fò w etidye yon bagay pandan ke m ap di w temwanyaj sa ki se lavi mwen. M te kontinye etid mwen lè m fin travèse etap sa yo. Ou menm k ap tande m, ou menm k ap viv, ou menm k ap pataje, ou menm k ap konprann lavi pa yon aksidan pou ou menm. Lavi m te pèdi sans, lavi m te pèdi gou, lavi m te pèdi koulè. M te panse m pa t gen fanmi, depi lè m fin antre nan teyoloji, Bondye pral ban m yon lòt fanmi, yon kò pastoral nan Cross to Light Ministry. Aprè sa, m te kontinye avanse, Bondye pral inogire m, Bondye pral plante m kòm yon pastè nan Onavil. Li pral marye m nan 2017, 28 septanm, e se la tou mwen pral retounen rankontre avèk manman m lè m pral marye 2017. Se pa fòt pa l, se pa t fòt papa m, men se te lavi a ki te vin pou trase pou mwen. Konsa, mwen avè l pral rekonekte ankò lè m pral marye a laj de 25 an. E se aprè m fin marye tou, premye pitit mwen pral fèt byen, dezyèm pitit mwen pral gen pwoblèm pou l te twalèt, li pral vin twalèt bò vant. Li pral fè operasyon vwayaje e Bondye ba l lavi malgre l t ap twalèt bò vant. Bondye gran, Bondye fidèl. Pa touye tèt ou pou lavi di. Pa touye tèt ou pou lamizè, pa touye tèt ou pou fwaye ou an detrès, pa touye tèt ou pou vwazinaj, pou pèsekisyon, dlo nan zye, maladi, pwoblèm, lavi chè, imilyasyon, pèsekisyon familyal, ou pa ka fè pitit, ou poko janm ka marye. Pa dekouraje, Bondye gon plan sou lavi w, ou menm kap tande m. Aprè temwanyaj sa si w te vle touye tèt ou, se pou w kanpe pou di wi gen Bondye, mwen menm gon espwa pou mwen demen. Lavi m pral bèl, li pral banm 2 pitit, madanm, yon ministè, yon pèp pou m jere. Jodi a m pa bezwen di w kisa Bondye fè, men si m ka temwanye sè ke li fè anpil bagay. Ou menm kap tande m nan lopital, ou menm kap tande m nan prizon, ou menm kap viv kay yon moun, ou menm ki nan yon moman difisil fwaye w an detrès, ou menm ki pa janm ka dòmi, kap dòmi ta, leve bonè, lavi gen sans pou ou, ou gen yon Bondye ki ka delivre w. Kontinye pataje temwanyaj sa a tout kote w pase pou w ka ankouraje. Telechaje l, pran l, voye l bay zanmi w, ou menm pastè, ou menm evanjelis, ou menm lidè lòt legliz kap tande, ou menm animatè radyo, ou menm administratè radyo kap tande, pran temwanyaj sa, pataje l. E jodi a tou, tout legliz ki prè pou ke m al temwanye grandè Bondye, ou menm ki gon moun nan legliz ou petèt ki dekouraje, temwanyaj mwen ka fè l leve kanpe a lavi. Rele mwen, antre an kontak avèk mwen pou ke temwanyaj yo kontinye pale, kontinye fè wout, paske gen moun ki nan yon sitiyasyon maten an la, gen moun ki nan yon sitiyasyon jodi a la, gen moun ki nan yon sitiyasyon pandan w ap tande temwanyaj Fednel Rousseau a, ou ka vle detwi lavi w, men aprè temwanyaj sa ke m pral ba w nan legliz la, aprè temwanyaj sa ke w ap tande sou rezo sosyo, nan radyo a, kèlkeswa kote ou ye, men temwanyaj sa ka pran w de lamò a lavi. Ou t ap tande temwanyaj Fednel Rousseau. Vous êtes sur la radio Télé MPV, la voix des angéliques. Kontinye, kontinye pataje videyo sa, pataje, fè chak moun, fè chak zanmi w tande l, fè chak frè w tande l, fè chak sè w tande l, fè tout zanmi w kote w konnen yo ye, nimewo w konnen, di yonn lòt, pataje, pataje, pataje. Pataje e pou moun yo konnen sa Bondye ka fè. Pou konnen gen lavi toujou. Menm si nou nan difikilte, menm si nou nan pwoblèm, menm si nou nan tristès, menm si nou anba pay, menm si nou anba fatra, menm si lavi a di non, e nan mitan lavi, nan mitan pwoblèm nan, Bondye gen solisyon. Pandan w ap travèse lamè wouj, Bondye ka vin kontre w sou li. Se sèlman si w nan dezobeyisans. M ap kite w la maten an e nou di ou di mèsi pou pastè nou an ki fè n jwenn videyo sa a. E konsa, ou menm, tout sa Bondye fè pou ou yo, mete yo deyò, petèt w a sove yon nanm tou. Pataje videyo sa. Se te Evanjelis Sadrack Joseph ki te avèk ou. Ke Bondye beni w.